11 de depa Real Madrid nan match sa kont ekip Barcelone nan. Real Madrid te jwe avèk Thibaut Courtois nan kan an, Vázquez lateral dwat, lateral goch Mendy, Rudiger, Asensio, Tchouaméni, Valverde, Bellingham, Ceballos, Vinicius, Rodrygo. Se te 11 de depa ekip Real Madrid la. Pou ekip FC Barcelone nan, nou konnen pa gen Lewandowski, pa gen Balde. E Flick te jwe avèk Szczesny nan kan an. Lateral dwat, se te Jules Koundé, lateral goch, Gérard Martin. Defans santral, Inigo Martinez, Cubarsí. Milye de tèren, De Jong, Pedri, Olmo, Raphinha, Lamine Yamal epi Ferran Torres. Se konsa ekip Barcelone nan li menm li te kanpe nan match foutbòl la. Match foutbòl la lage avèk Barcelone ki te moutre klè ke jesyon balon an se priyorite l. Mete pye l sou balon an, òganize jwèt lan, bay jwèt lan ritm ak tempo avèk 2 mitan tèren yo, Pedri ak De Jong. Real Madrid te nan yon pozisyon e trè atantis, gade kòman ke li kapab opere e pa kont. Mentnan, a la 19èm minit de jeu, te gen yon frap de Lamine apre yon pas de Pedri sou kote dwat lan. Misye fè kwochè a e li fè frap pye goch lan anwoule e li ale deyò. Se te kanmenm yon gwo sitiyasyon pou ekip foutbòl sa e ki se ekip Barcelone nan. Men Real Madrid te gen yon gwo bagay ki rive li, se Mendy ki pral kite match lan akoz pwoblèm de blessure. Pa bliye Mendy sot fè plizyè semèn pa jwe. Ancelotti te deside titilarize l pou match foutbòl sa sou Fran Garcia. E a la 11èm minit de jeu, Mendy pral sòti e Fran Garcia li menm li pral rantre nan match e foutbòl sa pou ekip Real Madrid la. A la 21èm minit de jeu, gon kou fran de Raphinha, yon kout tèt de Jules Koundé, yon arè, yon klakèt de Thibaut Courtois pou voye balon an kònè. Lè sa, nou t ap jwe 21èm minit de jeu nan match foutbòl sa. Epi Barcelone, kèlke minit aprè, pral fè gòl 1 a 0 an, 28èm minit de jeu. Gòl sa, se dabò yon gwos entèvansyon de la part de Cubarsí. Yon pas an pwofondè de Jude Bellingham. Bellingham ki te meyè jwè Real Madrid nan match la. Bellingham te trè bon pou ekip Real Madrid lan. E Bellingham ap fè yon pas an pwofondè, gen Cubarsí ki koupe e pas Bellingham nan. Epi Pedri lanse an pwofondè e Fermin, e se pa Fermin, Lamine Yamal. Se fini pa N nan, men lòt lan li menm se NE. Lamine Yamal, epi Lamine, de manière très intelligent, li pa al tante on duel kote pa gen garanti, li fè pas an retrè a pou Pedri, ki fè on sipèb frap nan likann nan, malgre gòlkipè a li menm li plonje, li pa jwenn anyen, men gòl sa se on trè bèl gòl, dabò pas de Pedri an, epi entèlijans de Lamine ki pa t wè nesesite pou li t al nan duel, li jwe de manière très altruiste, li fè pas an retrè a pou Pedri epi frap de Pedri, se te 1 a 0 pou ekip Barcelone nan. Mentnan, Real Madrid te gen pa mal de difikilte, autour de la 30èm, 32èm minute de jeu, Real Madrid pral kòmanse plizoumwen ap sekwe kò li, e n ap pale de ekip Real Madrid lan, men se on sekwe kò pou sekwe. Paske, ann pran premyè peryòd lan, Real Madrid fè sèlman on tir, 0 kadre. Pandan Barcelone li menm te gen 64 pousan pozisyon de bal. Donk se te on ekip Real Madrid ki te a lagoni, malgre 4 jwè o nivo di milye de tèren, men sa pa t anpeche Barcelone te gen on metriz anndan mitan tèren an, avèk Olmo ki pa jwe yon gwo match, men anndan premyè peryòd lan, mwen te renmen kapasite l te genyen pou l te retounen nan mitan tèren an pou vin kreye siperyorite teknik lan. Paske nan yon mitan tèren, ou kapab toujou genyen siperyorite nimerik. Lè w pale de siperyorite nimerik, w ap pale de kantite jwè ki gen o nivo di milye tèren. Kounye a, lè w ap pale de siperyorite teknik, se kapasite ke jwè ou yo genyen pou yo genyen yon total metriz o nivo di milye. Ou kapab gen plis pye pase m, men mwen fè yon meyè jesyon de balon an ke ou. Ebyen, malgre Real Madrid te gen 4 jwè o nivo di milye avèk Tchouaméni, Valverde, Ceballos epi Bellingham, sa pa t anpeche nan premyè peryòd lan, te gen yon total metriz pou ekip FC Barcelone nan avèk 6 pye. Real Madrid te gen 8 pye nan mitan tèren an, men metriz lan, kontwòl la, se te ekip Barcelone nan avèk Olmo k ap retounen vin konbine avèk 2 jwè ki an doub pivo, n ap pale de Pedri epi De Jong. Barcelone te kapab fè 2 0 an sou yon kònè de la goch vè la dwat e de Olmo. Pa gen moun ki jwe balon an, balon an al frape e sou poto. N ap retounen sou aksyon sa a ki fèt a la 44èm minit de jeu. Ebyen, premyè peryòd lan, li fini 1 a 0 nan avantaj Barcelone avèk yon metriz nan premyè peryòd la. Mentnan, Real Madrid avèk Ancelotti pral fè chanjman a la 46èm minit de jeu, retire Rodrygo, rantre avèk Kylian Mbappé. E genyen a la 49èm minit de jeu, dezyèm peryòd la li menm li lage, genyen yon trè bèl travay de Jude Bellingham pou Vinicius. Genyen Szczesny ki fè yon doub arè. Trè bèl travay sa de Bellingham, se yon pressing ki fèt. Kote Real Madrid monte blòk lan pi wo, Real Madrid vin bokou plis agresif avèk jwè li yo, e Barcelone te kòmanse gen pwoblèm paske entansite ke Real Madrid, volim agresivite ke Real Madrid t ap mete sou Barcelone, te gen anpil pèt de bal. Ebyen, sa se yon pèt de bal, yon pressing pou ekip Real Madrid lan, Bellingham elimine Pedri, li lanse Vinicius ki fè yon premye frap, gòlkipè a repouse l. E rebon favorab avèk Vinicius, li fè yon dezyèm frap, gòlkipè a li menm, li retire balon an, se te yon doub sitiyasyon pou ekip Real Madrid lan, lè sa nou t ap jwe e 49èm minit de jeu. 51èm minit de jeu, gen yon trè bon retou de Federico Valverde sou yon frap de Olmo, nan yon tranzisyon rapid pou ekip FC Barcelone nan. E Raphinha pou Olmo, ebyen Olmo kontwole balon an, li pral fè enteryè pye a, ebyen genyen Federico Valverde ki fè yon sipèb entèvansyon defansiv pou kontre balon an, lè sa nou t ap jwe 51èm minit de jeu. A pati de la dezyèm peryòd, se te yon lòt Real Madrid pa rapò ak premyè peryòd la. E se te yon lòt Barcelone pa rapò a premyè peryòd la. Si se vre ekip FC Barcelone nan avan Real Madrid pral fè gòl egalizasyon an pa Kylian Mbappé, Barcelone te jwenn plizyè sitiyasyon kont avèk Raphinha malerezman ki fè de frap kwaze trè mal metrize alòske te kapab genyen mye sou aksyon sa a, sou aksyon sa yo. Dayè gen yon kont ki fèt Olmo te sipoze jwe sou kote dwat la pou Lamine Yamal, li deside jwe pou Raphinha, Raphinha pa al nan duel la, li deside fè yon frap kwaze, balon an ale deyò. Se te kanmenm de sitiyasyon de brek pou ekip FC Barcelone nan, paske se Barcelone ki te nan yon sitiyasyon pou l ap tann Real Madrid, paske Real Madrid monte blòk lan pi wo, pandan ekip FC Barcelone nan li menm l ap tann Real Madrid e egzekite sou kont. Barcelone te jwenn kanmenm de trè bòn sitiyasyon ke li te trè, men vrèman trè mal metrize. Pa egzanp, m pale de aksyon sa a ki fèt a la 55èm minit de jeu, e pou ekip Barcelone nan avèk Raphinha ki malerezman pa t kapab fè mye sou, te kapab fè mye, men li pa fè mye sou aksyon sa a. Mentnan, 59èm minit de jeu, gen yon pèt de bal de Pedri e Vinicius akselere frap, te kapab genyen danje nan kan, te gen danje nan kan ekip FC Barcelone nan, men balon sa li menm li pa rantre nan kan an, lè sa n t ap jwe 59èm minit de jeu. Epi, m pale de de sitiyasyon sa yo de Raphinha, dezyèm nan ki fèt a la 61èm minit de jeu, Raphinha te vrèman mal jwe kou a. Mentnan, Real Madrid pral fè gòl kont Barcelone avèk yon kou fran de Kylian Mbappé. Se yon pèt de bal, agresivite, enpak fizik pou ekip Real Madrid lan. Mbappé fè peti pon an, li prale, epi genyen jwè Barcelone ki fè fot sou li. Pou anpil moun ki petèt ap pale de katon wouj, non, pa t gen katon wouj paske ou pa kapab pale de yon okazyon nèt ke jwè Barcelone nan li menm li anile. N ap pale de Frenkie de Jong. Paske te kanmenm gen jwè Barcelone ki te la. Se bon katon jaune pou Frenkie de Jong ki te fè fot sou Mbappé. E cette histoire de Mbappé e poko fè gòl kou fran, diskisyon ki te fèt nan match Leganés, kou fran dirèk oubyen kou fran pa dirèk, ebyen la, li fè gòl kou fran dirèk la. Se te yon gòl patou, yon bèl frap de Kylian Mbappé, frape sou poto ki antre nan kan an. Se te gòl egalizasyon. E se te yon gòl egalizasyon merite pou ekip Real Madrid lan. Menm 2 a 1 an ki pral vin fèt avèk yon kònè de Arda Güler, yon kout tèt de Tchouaméni. E se te yon 2 a 1 merite. Au regard de Barcelone ki pratikman te moutre anpil sin de vilnerabilite an defans, anpil enpresizyon, ou santi fizikman ekip lan te touche pa agresivite, enpak fizik ekip Real Madrid lan ki te mete blòk lan pi wo e ke sa. E malgre Barcelone, wi, ou kapab di te genyen avantaj psikolojik lan sou ekip Real Madrid lan, li pat kapab jwenn gòl brik lan. Ebyen, Real Madrid li menm, lè li vin gen tan fò pa l la, li mete plizyè chout ki te kapab gòl avèk Vinicius nan debi dezyèm peryòd lan. M pale de gòl sa de Kylian Mbappé avèk Real Madrid k ap anpeche Barcelone devlope jwèt li avèk Pedri, De Jong. Epi gòl tèt sa de Tchouaméni, se te kanmenm yon 2 a 1 merite pou ekip Real Madrid la. Men, pa la swit, ou vin wè ke Real Madrid vin kite balon pou Barcelone. Èske se te yon chwa? Èske se sa ke Real Madrid te kapab bay nan vant li? N ap pale de, ok, jwe kont Barcelone, ou nan yon depans fizik ki enòm, e mwen jwenn 2 a 1 an, ou pa t wè posibilite e 3 a 1 pou ekip Real Madrid la. Dayè genyen a la 82èm minit de jeu, 5 minit aprè, genyen yon frap anwoule a mi wotè de la part de Lamine Yamal ke Courtois li menm li pral fè yon arè, epi 2 minit aprè, lanse an pwofondè, n ap pale de Ferran Torres pa Lamine Yamal, ki bat de vitès aryè Real Madrid lan, ki evite Thibaut Courtois, epi li mete balon an nan yon kan vid, lè sa n t ap jwe 84èm minit de jeu, 2-2. E se la, pandan Real Madrid fè gòl egalizasyon an, li fè gòl 2 a 1 an, se te tan fò Real. Pandan Barcelone li menm, li vin fè gòl egalizasyon 2-2 a, se te tan fò Barcelone avèk yon frap anwoule de la part de Lamine, gòlkipè fè arè, epi 2 minit aprè, Ferran Torres pral fè gòl. Mentnan, Flick pral fè 2 chanjman. Misye pral retire, deja li te retire Olmo mete avèk, mete Fermin, Fermin ki fè kanmenm yon bèl antre. Li pral retire Ronald, li pral retire Gérard Martin pou l rantre avèk Ronald Araujo. Epi, li pral retire De Jong pou l rantre avèk Gavi. Mete frechè fizik, pa bliye genyen Lig dè Chanpyon k ap vini. Pa bliye De Jong tou, ou pa kapab di se yon jwè ki a 100 pou 100 fizikman. E la, ou bezwen mete dansite, ou bezwen gen yon kontwòl. Misye vin fè Inigo vin jwe lateral goch. Gérard Martin pa reyisi tès li. Epi Gavi vin nan mitan tèren an. Lè sa n t ap jwe 85èm minit de jeu. Mentnan, nan 90 minit match foutbòl la, gen yon aksyon kote ke arbit lan ale nan var pou li anile yon penaliti pou Barcelone. Se te yon desizyon kòrèk de la pa de arbit lan. Wi, ap gen de konsiderasyon jeneral k ap fèt, men apre 90 minit, enpresizyon Barcelone nan debi dezyèm peryòd lan fè ke l pa fè gòl brik lan, avèk 2 aksyon de Raphinha, ke Raphinha te kapab fè mye sou chout li yo. Men, Barcelone frape yon boul sou poto, 44èm minit de jeu, ke l te kapab fè brik lan. M pale de enpresizyon Barcelone. M pale tou de konplezans arbit lan. Pa egzanp, anndan premyè peryòd lan, genyen 3 sitiyasyon. An di genyen 2 sitiyasyon anndan premyè peryòd lan. E yon sitiyasyon anndan dezyèm peryòd lan. 1, Tchouaméni pran karton wouj paske misye fè yon tak sizo apiye sou Olmo. Arbit lan bay karton jòn. Ok, men kounye la, genyen VAR. VAR genyen responsabilite pou l korije erè arbit, li gen responsabilite pou l wè pou l fè abit lan retounen sou sa ke li menm li pa t wè a. An tèm de gravite. Premyè desizyon de la part de abit santral lan ki se kanmenm yon trè movèz desizyon paske 31èm minit de jeu, Tchouaméni, se pa katon jòn pou l pran, se katon wouj. 44èm minit de jeu, kònè fèt. Genyen Ceballos k ap goumen avèk Cubarsí. Jan n ap wè l nan imaj lan la, misye dezabiye Cubarsí. Se penaliti. VAR te sipoze rele abit lan. Wi, abit lan gen dwa pa wè l. Men VAR te sipoze rele abit lan. Paske nan kar de final Lig dè Chanpyon, kònè ap fèt, Merino ap goumen ak Asensio, se Merino k ap atake, Asensio rale Merino, se penaliti. Se menm foutbòl yo. Li pa kapab yon foutbòl pou yon gwoup abit ak var epi yon lòt foutbòl pou yon gwoup abit ak var. Paske depi ou anpeche jwè w lan atake anndan sifas de reparasyon an, ou gen yon konpòteman trè iregilye, lè m pale de konpòteman iregilye, ou pa jwenn balon, se jwè w lan w jwe, se penaliti. E te gen yon volonte manifès, san balon, pou Ceballos anpeche jwè lan atake balon an. Se te penaliti. Epi, m di apre 90 minit, genyen aksyon ki pa penaliti an, ke abit lan bay penaliti, VAR rele l, ki se aksyon sou Raphinha, pa gen penaliti sou Raphinha. Men, kèk minit avan sa, Rudiger fè penaliti sou Ferran Torres. Wi, ou kapab di, li pa fè eksprè, se balon l ap jwe. Men, kounye la, nan zafè penaliti, ou pa kapab pale de eksprè. Ou dwe gade dabò gravite a pou bay sanksyon, èske karton jòn, karton wouj. Men depi gen yon atitid iregilyè, se penaliti. Efektivman, misye jwe pye Ferran Torres. Ni VAR, ni abit lan pa al diskite. Se te yon bagay ki te vizib pou tout moun. Misye pa jwe balon an, n ap pale de Rudiger ki jwe pye Ferran Torres. Kounye la, rive nan pwolongasyon. Lè match yo nan pwolongasyon, konnen ke match yo pral debride. Pa egzanp, lè w pran yon nèg tankou Flick, rive nan pwolongasyon, misye retire Pedri kareman. E retire Pedri an, li te kanmenm montre 2 bagay. Ok, si nou pèdi nan final koup la, gen yon konpetisyon ki pi enpòtan ke koup la ki se Lig dè Chanpyon, e Pedri se jwè ki enpòtan. Misye retire, pa egzanp, De Jong, li met Gavi, li retire Pedri, li mete tonton sa, n ap pale de Eric Garcia. Ki vin fè kisa ou gen nan mitan tèren w, Gavi, Eric Garcia, Fermin. Ou gen mwens teknisite, men ou gen anpil entansite, ou gen anpil agresivite, ou gen anpil duel au niveau du milieu de terrain. Pandan, an tèm de sòti de bal, yon jwè tankou Eric Garcia, misye pwogrese enòmeman. Mentnan, 104èm minit de jeu, gon frap de Ferran Torres ki ale deyò. Se te kanmenm yon trè bòn sitiyasyon pou ekip FC Barcelone nan lè sa a, nou t ap jwe 104èm minit de jeu. Gen yon frap de Ferran Torres ki ale deyò. Epi, 3 minit aprè, genyen yon fas a fas Antonio Rudiger avèk Fermin. Fermin drible Rudiger. Rudiger ki te genyen anpil pepen fizik nan match foutbòl sa. Dayè, gen yon moman nan match lan, medsen Real Madrid yo te oblije bande kwis Antonio Rudiger. E Rudiger, nan dezyèm pati sezon an, se yon jwè ki ap jwe tou blese pou ekip Real Madrid la. N ap pale de Antonio Rudiger ki pa la swit pral kite match la la 111èm minit de jeu pou Endrick. Epi match lan debride, ou santi ke nenpòt kote gòl 3 a 2 an kapab fèt, jiskaske a la 116èm minit de jeu, Luka Modric ki pa t kòmanse match foutbòl sa, Modric ki rantre a la 55èm minit de jeu nan plas Vazquez, Luka Modric nan pwòp mwatye tèren ekip Real Madrid lan, e li nan yon pozisyon lateral, li fè yon pas aksyal nan 35 mèt ekip Real Madrid lan, entèsepsyon pa Jules Koundé, frap kwaze pye dwat ra sòl e pou Jules Koundé, se te 3 a 2 pou ekip FC Barcelone nan. Lè sa a nou t ap jwe 116èm minit de jeu. Jules Koundé ki jwe yon trè bon match. Defansivman misye te trè bon paske lè ou se yon defansè lateral ou nan konbinezon avèk elye a, n ap pale de Lamine, ou oblije ap defann sou Mbappé, ap defann sou Junior Vinicius e ou kanmenm arive fè yon gòl a la 116èm minit de jeu, ebyen Jules Koundé misye te trè trè bon pou ekip Barcelone nan. Donk Barcelone genyen match foutbòl sa 3 gòl a 2 e bay Real Madrid yon twazyèm kal sou sezon an. Yon premye kal ki bay le 26 oktòb 4 0, yon dezyèm kal le 12 janvye 5 2, yon twazyèm kal le 26 avril 3 a 2 apre pwolongasyon. Donk, se yon viktwa merite pou ekip FC Barcelone nan. Si se vre, anndan dezyèm peryòd lan, se te yon meyè Real pa rapò avèk Barcelone. Dayè, anndan premyè peryòd lan, Real Madrid pa fè yon tir kadre. An dezyèm peryòd, se yon ekip Real Madrid ki jwenn plizyè sitiyasyon de bi kont Barcelone. Yo vin mennen 2 a 1 apre kout tèt sa a de Aurélien Tchouaméni. Men, si w pran ansanm match foutbòl lan, se ekip FC Barcelone lan ki te pi bon ke ekip Real Madrid lan e o final, Barcelone genyen ekip Real Madrid lan 3 gòl a 2. Kounye la, arbit lan. Arbit santral la yè nan konferans de près te kriye pou di ke gen yon gwo kanpay k ap mennen kont li, genyen pitit gason l lè l al lekòl y ap trete l de pitit vòlè, ke arbit lan se yon vòlè. Mentnan, si nou pran match foutbòl sa a ant Real Madrid avèk ekip FC Barcelone nan, te gen kanmenm anpil presyon. Anpil presyon paske Real Madrid te vle ke komite k ap òganize aktivite e sa a, komite arbit yo, pou yo retire arbit santral la, n ap pale de De Burgos. Ebyen, o final, dirijan yo pa t sede ak kapris Florentino Perez o rega de deklarasyon arbit VAR lan e arbit santral la. Yo kite match lan jwe avèk arbit santral sa, De Burgos, epi arbit VAR lan. Mentnan, si n ap pran an tèm de desizyon nan match la. Wi, m pa pral rantre nan lojik genyen de karton jòn ki te gen dwa bay, Ceballos te gen dwa pran karton jòn, se yon fot de ke l te fè sou Lamine Yamal. Mwen menm, mwen nan de desizyon ki deranj. Pa egzanp, Tchouaméni a la 31èm minit de jeu pran karton wouj. Pa egzanp, genyen Ferran Torres nan fen match, Rudiger fè fot sou Ferran Torres nan sifas de reparasyon an. Genyen 44èm minit de jeu, Ceballos rale Cubarsí. Donk, si nou pran match foutbòl lan, si se vre Real Madrid an dezyèm peryòd jwe yon trè bòn dezyèm peryòd, anpeche Barcelone devlope jwèt li, agresivite, enpak fizik, Barcelone an dezyèm peryòd pat bon, se pa pou san rezon lè w pran yon nèg tankou Flick retire Frenkie de Jong nan premye tan pwolongasyon retire Pedri, mwen konprann pozisyon yon nèg tankou Flick. Li di tèt li, ok, si nou pèdi nan koup Despay lan, nou genyen Lig dè Chanpyon an ki pi gwo ke koup Despay lan. Pa bliye, ou pral jwe mèkredi kont ekip Inter de Milan an, w ap jwe kont Real Madrid 120 minit, gen anpil depans enèji, De Jong avèk yon nèg tankou Pedri, ebyen, retire yo pa gon pwoblèm. E nan retire yo, li plis mete dansite o nivo di milye de tèren avèk Fermin, avèk Gavi, avèk Eric Garcia, la se te solidite o nivo di milye de tèren, e teknikman jwè sa yo, yo pa move pou yo kapab pèmèt Barcelone sòti avèk balon an. Mentnan, si ou pran le match an swa, an tèm de desizyon abit santral lan, abit lan, De Burgos, misye pat dan le kou. Li pat dan le kou avèk VAR lan. Paske, poukisa mwen di li pat dan le kou avèk VAR lan? Genyen de desizyon se abit lan ki dwe pran. Pa egzanp, genyen plizyè sitiyasyon kote ke genyen jwè ki te kapab pran karton, jwè Real, jwè Barcelone, pa egzanp, yon nèg tankou Asensio te kapab pran karton anndan premyè peryòd la. Misye pa bay li. E misye kite twòp fot fèt. Pa genyen de diskisyon ant jwè ak abit pou di ke, ey, pa fè sa. E ou santi ke tou lè de pati yo konsyan ke abit lan gen presyon. A chak fot ki fèt, genyen 3, 4 jwè Barcelone ki al kot abit lan pou mande karton. A chak fot ki fèt, genyen 3, 4 jwè Real Madrid k al mande avèk abit lan pou bay karton. Sa vle di, Tou lè de pati yo konnen ke abit lan gen gwo presyon pa rapò avèk tout sa k di yo. E abit lan nan match foutbòl sa pa t kapab jere presyon yo. Kounye a, nan pa t kapab jere presyon yo, ki ekip ki te plis benefisye nan pa t kapab jere presyon? Se Real Madrid. Wi, genyen de kite ale e pou abit lan nan fot ki fèt, men gen de desizyon ki te kapab deranje ekip ki nòmalman te sipoze benefisye l lan, ki se ekip FC Barcelone nan, ebyen, sa yo se desizyon ki deranje. Pa egzanp, yon ekip ap mennen 1 a 0, gen yon fot flagrant konsa, menm lè arbit lan te gen dwa pa wè, se responsablite VAR lan pou l rele arbit lan. M ap pale de fot sou Cubarsí an. Paske, si nou gade imaj la, se pa yon imaj trike. Se yon imaj ki reyèl. Se yon videyo ki reyèl, se yon aksyon ki reyèl. De jwè yo ap goumen, kònè lan fèt, li pa genyen pou l frape nan poto an. Kiyès ki devan pou atake balon an? Se Cubarsí. Ceballos rale Cubarsí. Se penaliti, menm lè abit lan pa wè l, VAR lan gen responsabilite. Donk, abit lan te pran presyon, abit VAR lan te pran presyon, e o final, pa t gen yon bon abitraj nan match Real Madrid-Barcelone. Kounye la, Real Madrid. Real Madrid sezon sa a, fè tout sezon an kote se sou blòf li ye. Se tatonman, se blòf. Pa egzanp, yon jwè k ap defann sou Lamine Yamal, ki se yon gwo defansè, men gwo defansè a, se paske fizikman li se yon gwo koze, m ap pale de Mendy. Jwè la gen tout semèn sa yo pa jwe foutbòl, epi nan final koup ou deside mete l. Alaba te gen tout tan sa pa jwe foutbòl, yon kar de final avèk tout entansite sa, ou deside mete l kont Arsenal. Donk Ancelotti se premye koupab lan paske misye tèlman konsèvatè, li pa vle libere ekip lan. Pa egzanp, pa t gen matyè pou te mete Mendy pou t al fè yon chanjman a la onzyèm minit de je akoz pwoblèm blesi Mendy. Se paske w pa fè Fran Garcia konfyans. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay nan match la, si se vre anndan dezyèm peryòd lan se te yon meyè Real, men anndan premyè peryòd lan, coaching Real Madrid lan pa gen okenn kote l pase. Ou mete 4 mitan tèren nan premyè peryòd lan se pou ou te gen kontwòl mitan tèren an. E a oken moman de la dire anndan premyè peryòd lan Real Madrid pa janm genyen kontwòl mitan tèren an. Se yon mitan tèren ki ap dirije pa Barcelone ki asfiksye ekip Real Madrid lan avèk yon nèg tankou Dani Olmo ki vin ede doub pivo Pedri avèk Frenkie de Jong nan òganizasyon jwèt nan sòti avèk balon an, kreye opòtinite datak pou ekip FC Barcelone nan. Dezyèm peryòd lan se yon meyè Real an dezyèm peryòd, se yon Barcelone mwayen an dezyèm peryòd kote ke Real Madrid vin genyen tan fò l pou l fè gòl egalizasyon avèk Mbappé 77 minit de jeu, fè gòl 2 a 1 77 minit de jeu. Men ou wè ke Real Madrid tèlman nan enpwovizasyon, Real Madrid pa kenbe balon an. Li vin nan yon sitiyasyon atantis. 1, fizikman sezon sa se yon ekip Real Madrid ki fizikman pa apwen. Fizikman Real Madrid pa apwen. Teknikman se yon ekip Real Madrid ki pa apwen. Se yon ekip Real Madrid ki totalman lage kò l nan enpwovizasyon. Enpwovizasyon avèk talan endividyèl yon nèg tankou Junior Vinicius. Enpwovizasyon avèk yon nèg tankou Bellingham ki jwe yon trè bon match pou ekip Real Madrid la. Pa egzanp, Vinicius nan match foutbòl sa a, ki sòti a la 89èm minit de jeu, Vinicius pa t bon anndan premyè peryòd la. Dezyèm peryòd la, li te plizoumwen souke kò l, kote a la 51èm minit de jeu, gen yon doub sitiyasyon, ann di 49èm minit de jeu, yon doub sitiyasyon ke li te kapab fè gòl. Men, Vinicius pase akote nan final sa a, au regard, nòmalman, de tout atant ki te genyen sou match sa a pou Junior Vinicius. Mentnan, Real Madrid fè yon ti sezon, si se vre genyen posibilite pou yo genyen koup chanpyona a, men pa bliye desten Real Madrid pa nan men l, li gen 4 pwen an mwens Barcelone, ekip lan ba w 3 kal, youn kole ak lòt, mantalman ou pa kapab bon sou ekip lan, psikolojikman ou pa pi bon ke li, teknikman ou pa pi bon ke li, taktikman ou pa pi bon ke ekip lan. E pa bliye Barcelone bat Real Madrid apre 120 minit, san titilè atakan l ki se Robert Lewandowski, san titilè lateral goch li ki se yon jwè ki rele Balde. Donk, si ekip lan kapab bat ou san Balde titilè e nou wè ke yon jwè tankou Gérard Martin pa t bon, e m panse anndan premyè peryòd lan, jan Real Madrid te kite anpil espas sitou avèk Vázquez, se petèt sa ki fè ke Ancelotti li menm li titilarize yon jwè tankou Vasquez, paske lè w pran nèg tankou Gérard Martin, li pa kapab bay sa Balde ap bay. Se petèt sa ki fè chanjman sa a nan 11 de départ Real Madrid lan. Men yon nèg tankou Balde ki titilè endiskitab nan Barcelone pa la, atakan pwent ekip FC Barcelone nan pa la, ou kapab di Real Madrid byen sòti pa rapò avèk ekip FC Barcelone nan. Se vre Real Madrid te gen Camavinga ki pa la, men lè yon ekip kapab gen Balde, Lewandowski pa la, pwoblèm pa l lan pi konplike pou ou, menm lè yon nèg tankou Mbappé li menm se a la mitan li rantre. Donk yon viktwa merite pou ekip FC Barcelone nan sou ansanm sezon an, yon viktwa merite pou ekip FC Barcelone nan sou sa ke l pwopoze sou ansanm match lan pa rapò avèk ekip Real Madrid lan. Barcelone se kanmenm yon ekip ki gen posibilite pou l fè triple istorik. Chapo ba avèk Flick, Barcelone deja pran Super Coupe d'Espagne le 12 janvier, yo bat Real Madrid 5-2, yo pran Coupe d'Espagne le 26 avril, yo bat ekip Real Madrid lan 3-2. Donk genyen posibilite pou Barcelone pran 4 twofe pou ane 2025 lan, paske nòmalman desten yo nan men yo nan chanpyona a, rete 5 jounen pou chanpyona a fini, yo pral jwe wikenn k ap vini la kont ekip Valladolid lan, yo pral jwe kont Real Madrid nan 35 èm jounen an, si yo kapab fè 2 viktwa nan 2 pwochèn jounen yo, pandan Real Madrid li menm li pa ta bat nan 2 pwochèn jounen an, ebyen nou kapab wè ke ekip FC Barcelone nan genyen Liga a, e sitou pral genyen Lig dè Chanpyon ke Barcelone li menm li pral jwe kont ekip Inter de Milan. Donk chapo avèk Flick, pa gen pyès moun ki te atann ke Flick t ap fè kalite sezon sa avèk Barcelone, e genyen posibilite pou ekip la al dèyè plis ke sa, asavwa Liga a epi Lig dè.